di lòske l rive, li gaspiye tout byen yo. L al travay kòm esklav. Li te prens, kounye a l esklav. Lè w te nan levanjil, ou kite levanjil. Lè w te nan Bondye, w te yon prens. Men depi w kite Bondye, w se yon esklav. Menm si w bo gason, esklav. Menm si w konn li, esklav. Menm si w entèlektyèl, esklav. Menm si w pa mare fizikman, men espirityèlman w mare. Gen nèg k ap mache nan lari a la, men l gentan mare lakay bòkò. Lapè Bondye avè w legliz. Gen nèg k ap mache nan lari a la, men gon makanda k gentan fè plan. Amèn 2020 an l pa bwè l, fò l manje l kanmenm. E gon sèl moun ki ka fè makanda pa manje w, li rele Jezikri de Nazarèt. E sa k fè byeneme, e pa nan mouchwa pòch pou asire w, e pa nan boutèy pou asire w, e pa nan bag nan dwèt pou asire w, e pa nan chèn nan kou pou asire w, e nan Jezi pou asire w. Labib di, misye ale, lè l rive kote l ale a, li gaspiye tout byen yo, li rive ap sèvi moun. Kisa misye fè? Kochon l al bay manje. E sa k dwòl nan istwa, Labib di sètèn fwa misye ta byen renmen manje nan manje l ap pote bay kochon yo. Et on considérait dans la culture juive les cochons comme des animaux impurs. Men kounye a se kochon misye pral pran swen. Yon animo enpi. A wi, lè w kite Jezi w pa wè demon antre nan tèt ou. Espirityèlman depi w pa gen Jezi se yon kochon espirityèl. Lòske Jezikri te chase demon an nan tèt nonm nan kote l te voye w? Dans les cochons. Sa vle di nonm nan li oblije al vann jounen. Alors qu'il était bien à la maison de son père, il avait tout ce dont il avait besoin. Men pou vi ke l kite lakay papa l, se kochon l al bay manje. Men Labib di, yon jou misye rantre nan li menm. Misye di, Je me lèverai, j'irai vers mon père et je lui dirai, J'ai péché contre le ciel et contre toi. Je ne suis plus digne d'être appelé ton fils, mais traite-moi comme l'un de tes mercenaires. E Labib di, o menm moman misye ap parèt, papa wè l ap vini, de lwen l al rankontre l, li mete wòb sou li, li mete bag nan dwèt li, l al chèche l. Byeneme frè e sè, mwen pa konn konbyen moun k ale, men aswè a m vin di w, si w retounen papa ap resevwa w tande. Yo di le temps perdu ne se rattrape jamais, men l pa toujou vrè dans la spiritualité. Si le temps perdu ne se rattrape jamais socialement, mais dans la spiritualité, se pa totalman vrè. Si le temps perdu pa t ratrape jamè, anfan pwodig la pa t ap ka retounen. Lapè Bondye avè w legliz la. Le temps perdu ne se rattrape jamais, men Labib di les bontés de L'éternel ne sont pas épuisées, ses compassions ne sont pas à leur terme, elles se renouvellent chaque matin. Le temps perdu ne se rattrape jamais. Samson, après avoir perdu sa force à la dernière minute, Samson priye, li di, Senyè, ban m yon dènyè fòs. Les cheveux de Samson avaient repoussé. Kisa m vin di aswè a? Onksyon te genyen an, si w retounen w ap genyen ankò. Gen moun ki panse paske w tonbe a Bondye pa bezwen w ankò. Bondye bezwen w, l ap rele w. Ou te kòmanse priye ak moun malad, moun malad te konn geri. Ou te konn chase demon. A wi, men w ale, si w retounen w ap rejwenn gras la ankò. Retounen lakay papa w. Ou menm ki abandone la maison de ton père, retounen aswè a. Bien-aimés frères et sœurs, je vais clôturer ainsi. Dye pa destine pèsòn moun pou ale nan lanfè. Tout moun k ale nan lanfè se chwazi yo chwazi. Le plan de Dieu pour vous, c'est pas que vous alliez en enfer, mais c'est que vous soyez avec lui pendant l'éternité. Aswè a, gon entwospeksyon pou fè nan lavi w. Ou menm ki pa gen Jezi nan lavi w, se pou ou kwazad sa. Ou menm ki abandone lakay papa w, se pou ou kwazad sa. Ou menm k ap tande m, kèlkeswa kote w ye, retounen lakay papa w aswè a. Menm jan anfan pwodig la l t ale, men aprè sa l te retounen. E papa l te resevwa l, papa l te aksepte l avèk jwa. Jèn fi k ale, ou te legliz, ou te byen legliz, men depi w kite legliz la w tonbe nan la pwostitisyon, ou tonbe nan fè salte, men Jezikri bezwen w. Jezikri gen yon plan damou sou lavi w. Jezikri gen yon gran pwojè sou lavi w. Li di, Je connais les projets que je forme sur vous, dit l'Eternel, projets de paix et non de malheur, afin de vous donner un avenir et de l'espérance. Bien-aimés frères et sœurs, asirans lan se nan Jezi li ye. Pwoteksyon se nan Jezi li ye. La Bible dit, celui qui demeure sous l'abri du Très-Haut repose à l'ombre du Tout-Puissant. M ap tèmine la. Ke le Senyè nan gras li, nan amò enfini li kapab beni w. Pa bliye gen de destinasyon. Aswè a, chwazi ki kote w prale. Aswè a, detèmine ki kote w prale. Kote w prale a, se ou k ap chwazi l. Chwazi Jezi, w ap gen lavi pou letènite. Men chwazi Satan ledyab, se lamò. Byeneme frè e sè, pou montre ke lòm li etènèl, Labib pale de chatiman, Labib pale de la punition éternelle. Èske w ka chatye yon moun etènèlman si l pa etènèl? Ça n'existe pas. Si la Bible parle du châtiment éternel pour l'homme, c'est que l'homme est éternel. Les animaux ne sont pas éternels. Les arbres ne sont pas éternels. Mais l'homme, il est éternel. Même quand l'homme meurt, il ne disparaît pas totalement parce que l'esprit de l'homme est immortel. Lespri w, li imòtèl. Tout bagay pa fini. E pa paske w desann ou anba latè pou konprann tout bagay fini. Jodi a gen nèg, paske y al lekòl, yo di après la mort c'est le néant, après la mort c'est pas le néant, après la mort c'est l'éternité. Après la mort c'est l'éternité. Après la mort c'est l'éternité. Après la mort c'est le jugement. Après la mort c'est pas le purgatoire. Après la mort c'est le jugement. Au-delà du cimetière, c'est l'éternité. Au-delà du tombeau, c'est l'éternité. Au-delà du caveau, c'est l'éternité. Au-delà de la tombe, c'est l'éternité. L'éternité avec Jésus, l'éternité avec les diables, l'éternité avec les anges, l'éternité avec les démons, l'éternité avec les saints, l'éternité avec les perdus. Que l'on veuille ou non, que tu sois chrétien, que tu sois païen, tu es éternel. Que tu sois chrétien, que tu sois païen, tu es éternel. Que le Seigneur vous bénisse abondamment. Moun k ap konvèti yo avanse. Vin pran Jezi aswè a. Jèn fi, jèn gason, ou menm k ap tande m, aswè a se sware pa w. Vin pran Jezi. Ou pa konn kisa k pral pase aprè 5 minit. Ou pa konn kisa k pral pase aprè 10 minit. Vin pran Jezi. Vin pran Jezi. Pa kite espas la san w pa vin met Jezi nan lavi w. Pa kite espas la san Jezi. Vin pran Jezi. Frè Junior, vin pran Jezi aswè a. Vin pran Jezi, vin met Jezi nan lavi w. E lavi w va transfòme radikalman.